Demwazèl sa vòlè yon telefòn. Gad kijan l ap vòlè telefòn nan. Li chita avèk zanmi l. Zanmi l lan leve, zanmi l lan ap fè yon pipi. La, li gentan pran telefòn nan, li fouye nan valiz li, epi li tou leve, l ale tou. Pandan li ale, malchans pou jeran an, jeran an vin bale. Malere a pa konn anyen, sèlman li rete l ap bale. Epi. Lè jeran an vin bale, epi medam yo tounen. Epi, zanmi an di, "Kote telefòn mwen an mwen te kite la?" Epi li reponn, "A, m pa konnen non, mwen menm tou mwen te kite l la, mwen te gen pipi tou, m te tou leve al pipi, al jwenn ou." Kounyela, ti dam nan panse se jeran k vòlè telefòn nan. Li di, "Ou k vòlè telefòn nan, se ou mwen vin jwenn la, e se ou ki pou ban m telefòn nan." Jeran an di non. Yo plede avèk jeran an. Jeran an di non. Manzè ki vòlè telefòn nan pi cho pou l akize jeran an. La menm, yo rele Devwinè nèg sou a ki pa manje anyen frèt avèk lòd li. Lè mesye yo rive, epi yo di, "Men nèg ki vòlè telefòn nan." Manzè ki vòlè telefòn nan di se jeran ki vòlè telefòn nan, nou kite l la li vòlè telefòn nan. Jeran li menm, li kontinye ap bale paske li konnen li pa vòlè telefòn. La menm, mesye yo kòmanse maltrete l, bouskile l. Devwinè nèg sou a leve l wotè tèt li, epi li frape l atè. Jeran an te santi li pa t ka pran kou ankò. Se twòp atò. Men li te sèmante l ap jwenn jistis li. A few moments later. Mwen menm fòm aji a moun sa yo pou m konn kisa m fè yo m ap peye. Wi bebe. Alo. Wi. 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 Men kote w. Alo. Oh, sa pa Teisha? Non e pa Teisha, m genlè mal wè. Oh! Teisha! Epa w fou sa w gen la? Ou wè m fou? Gad yon bèl telefòn m vòlè.